Pale Kreyòl Magazine. Ito Beats, baby. Ito Beats, baby. Avan tou, se kòmandan Black G. Se Nia. Anchante Nia. Pa bezwen enkyete w cheri, la w avèk chèf. Ou mèt ouvè kò w jan w vle. An pasan, m felisite w anpil, anpil, anpil. E m p ap janm bouke felisite w. Mèsi. Si m ta ba w yon ti sinon, m t ap rele w Ange de la terre. Tèlman w bèl. Ok. But, èske w ka fè yon ti pale m de ou kòm se pou la premyè fwa m wè w? Ok, mwen se Nia. M pa abite twò lwen nan zòn nan. Kisa w vle konnen? But, kisa Nia ye? Kote Nia abite? Èske. Ok, kote m soti a? M abite anndan la. E ke mwen vann pwodui kosmetik, epi m gen yon studio de beauté. Quoi d'autre? Ebyen ok, jan m di w la, mwen menm se Kòmandan Black G. So, m pa moun zòn nan, m vin mennen envestigasyon nan zòn nan. Kote m tande gen anpil moun k ap bay pwoblèm nan zòn nan la. Ou konnen nou la pou lapè, depi nou yon kote se lapè. Alò kounye a la m ap vin la pi souvan pou ou. M ap sèlman an misyon, men m ap an misyon pou ou menm. Paske, so, se yon moun ki atire m anpil. Se pou la premyè fwa ou wè m ouvè kò m konsa. Paske m pa konn bagay m konn fè. Ou konprann? M pa konn si èske ou ka ban m nimewo w, silvouplè. Ou ka pataje nimewo w avè m? Pa pwoblèm. De men anlè! Hey! Avanse. Non. Son ti bat kò. Kounye a nou pa pwoteje sèvi ankò. Non, sa w fè la pa nan dwa l menm! Yo, de men anlè. Vin jwenn mwen Nia. Nia wi! Kounye a w pa prizonye ankò. M pa t janm prizonye. Kòmandan Black G. Kòmandan Black G. Kiyès ou ye ou menm? Bon travay. Eh, se malpougra bon lafwa. Malpougra bon lafwa? Ya. Sa w fè nan zòn nan? Sa m fè nan zòn, okontrè, mwen ki ta pou mande w sa w fè nan zòn pa m nan. Sa m fè nan zòn ou an? Ebyen m se yon polisye. M vin la m vin mennen envestigasyon de nèg k ap fè zòn nan mal, k ap fè ti pèp la mal. Sa k di m e pa yon fo badj ki nan men w? Pa yon fo badj. M kalifye pou sa. Edike pou sa. Resevwa fòmasyon pou sa. Ki pwomosyon w? 22èm pwomosyon. 22èm pwomosyon. Kòmandan Black G. Ou ka desann la? Non. La, yon lòt kesyon. Ou anvi tiye yon ti vòlè oubyen yon ti malandren sal? M pa janm konnen. Paske m pa konn kiyès ki devan m nan. M byen di w genlè tèt ou pa la non polisye. M pa byen di w konbyen tan w te pran anvan pou w te soti. Yo te mal itilize w anpil pou m mal konprann ou pa gen sèvo. Ou konn moun ki devan w lan? Ou konn kiyès moun sa? A men, ansyen prizonye sa w te di m yon premye fwa. Shit! Misye chita la yon fucking prizonye! Ou wè m se la prizonye man! Kounye a w brake, lè w fin fizye, ou pral di w fizye yon ti vòlè, yon ti vagabon. Nèspa? Pa nan bagay sa w ap di m la, m pa konnen l. Ou anvi pran grad? la, do. Yeah. Fè mesaj sa lontan. Misye retounen li ankò. Ban mwen wè mesye. Galado. Anfòm, anfòm. Ah monchè Gracias, pale kreyòl monchè. M di w depi w nan peyi a la sou sòl la la kreyòl ou pale. W ap gentan konn si w pa ayisyen. Depi w sou sòl la la sou kont mwen w ye. Ayisyen w ye. Ou pot machandiz la epi kounye w ap di m ou pot. E m wè mesaj la depi maten. M di w depi machandiz ou pote an li voye l ban mwen ou pa ka ap di m ou e kounye w ap di m non. On fwa. Repete, on fwa! M ap fè w pale kreyòl isi. Enben oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou menm. Ya. Fò m ta jwenn nèg je kle sa. Chita pa kèt kòm l ap vin la. Kòmandan Black G. M ap tande w. Ou ka desann zam lan pou mwen, silvouplè? Poukisa m desann li an? Fè sa pou mwen. M ap tande w. Kiyès misye ye? An pasan, misye se kòlèg mwen. Kisa m ye pou w ni a? Bebe, relax. Kòlèg ou? Nan ki sans kòlèg w ap pale la? Relax! Oh. Nou gen plizyè ane depi n ap travay ansanm. Se yon moun m vrèman apresye, se yon père de famille. Ok? Père de famille? Li pa nenpòt ki. Ou mèt kwè m. Yon père de famille konsa? Ou pa wè m sanble a père de famille? A kisa ou wè m sanble la? Ou wè m sanble a yon ti bandi oubyen? Plis ke sa! Tèt ou kòday, epi w fè yon aksyon la m pa menm konprann. M pa konn si se pou fanm ou an, m pa t konnen. Ya. Ban m di w byen. Ou se lapolis. Ou se pwoteje e sèvi. Alèz. Men m pa kwè se fanm nèg ou vin pran tou non la. Se son travay byen espesifye ou vin fè la. Fò w fè l. Pou yo bat bravo pou ou. Bon, sa dò ye? Ou pa menm konn ki bò chèf la rete dwat menm. Se tèt wap fin fèm mache la. Lòt bouyon kite lòt bouyon te vin reklame l pou mwen. E kola kokorat. Ou bezwen chèf sou mwen. Kiyès sa? E ou menm avan ou menm. Ou gen stil chèf? Ou pa wè ki stil grapyay gen chèf? Enben ma ma wè ma wè si e pa anba pou si mwen. Gade stil mwen. Mache mache. Ah kaka w fèm tou. Gade stil mwen pou wè m gen plis stil e chèf. M ka tire fè la frè m fè la m ka tire devan bòs la. M gen plis stil chèf ke ou. Grapyay. M ka tire devan bòs la. Mache. Ti grapyay. Sa e la bòs la rete a? Bòs la? Je klere! Kòman w ye la bòs la? Tande pale l bòs la. Anfòm, m ajanten an la wi. Kiyès ajanten? Kokorat! M ajanten. On bòs wi m ye. E mande w ti sans devan mwen. Yo bòs la pa renmen bri menn. Antre avè l, antre avè l. M di w bòs la pa renmen bri. Kokorat! Grapyay. Lòt yo te pi rèd ke ou. Fout tèt deyò, fout tèt deyò. Bòs pral pale. Grapyay. Bòs la pa pou m demoutre grapyay li, grapyay ou ye wi. Oh, bòs la. Si m pa gen anpil moral, m tire misye. Anfòm. M abitye a moun fou sa. Je klere. Salut bòs mwen. Alèz non, chita non. Si m pa gen anpil pasyans, m tire misye wi. Poko, sa k pase la? De bòs anndan pou misye antre anndan. Oh oh. Kòman de bòs? Ah, eskize m. M ta kouri pou Kòmsi m tande w di de bòs? Non, kòmsi si n ap pale m pa kwè sòlda te ka rete anndan. Patizan. Wi. Ann jere sa w ap jere a. Sa k pase menm? Monchè, bèl papi. Kite moso sa nan telefòn men nou prèske toufe rele anmwey. Monchè bèl papi m mele, m mele. Se kounye a mwen anpami mele. Kòman sa? Monchè, m kwaze avèk Atougang a Blood New York. Se pa de baton m pran poutèt m pran nan se non w. M site non sèpman. Se pa de baton m pran. Blood New York toujou menn? Oh, Blood New York, se pa de baton l pa ban mwen non. Fuck! M di w ban m misyon ou pa vle. Hein? Je klere. Blood New York woule manma bwa. Bon genlè se lòt la. Bon Blood New York la pi mechan. Se Atougang nan ki di ban m vag. Poutèt ou site non. Poutèt m site non sèpman. Blood on chyen cho, Blood pa anyen non. Mwen menm se sak fè jodi a m vin la mwen menm. Sa l ye m al bat pou m ekipere zam nan m te sere a, m pa ka gen zam pou zam mwen bèbè. Se sa k fè jounen jodi a, bòs mwen, m vin la tonnè kraze m eskize m sèmante bòs mwen, fò w ame m. Tande yon M pa ka mafya. konprann ou fache. Sa k pase Blood New York Mafya ap sere konsa? zam. Blood New York, Blood New York. Lè fini bòs la, ou fò ti chen cho sa, fòk ou gon jan, kòmsi ou mete yon moun deyò, fòk ou gon jan pou pale, pou fò w endike l wi. An pa pou rele pa vre? Wi. Kiyès ki chen an? Fòk ou ki, non, non, non. Jere jan w ap pale avè m, ok? M pa vle sa. Wi. E ou menm je klere, lè m ap pale de Blood New York, mwen vle w rete gade silans ou, ok? Gade silans ou kite m jere dosye sa. Ok menn? Blood New York dèyè nou pou l touye nou. Waw! M p ap mouri inosan non mwen menm. Ban m jere dosye Blood New York la, ok menn? Pa gen pwoblèm bòs la, tout sa w di a pou zòt. M pa kwè dèyè fanm moun ou vin la. Pa gen fanm ou? Egzakteman. Di m se kòlèg travay ou. La di se fanm. Kòlèg travay fanm mwen. A di depi w nan lapolis la ou pa bezwen fanm. Tou nòmal, men yon bèl demwazèl konsa, kanpe pale avè l. Kisa misye ye pou ou? Mon mari. E ou menm, kisa w ye pou li? Ou pa tande sa l di a, m se nonm. Baron. Mèt kanpe la. Monchè, m mande w anpil eskiz. Antanke polisye, m pa t dwe nan pozisyon sa. Men kòm m pa t konnen frè m, m mande w anpil eskiz ankò yon fwa. W a padone. E sa, m pwomèt ou, sa p ap repete ankò. Kòmandan. Yeah, frè m. Mwen osi m padone w. Ok. Si Bondye ki Bondye padone, se pa mwen ki kreyatè de Dye pou m pa padone w frè m. Sèl sa m ap di w, pran swen tèt ou men. Se deyò a pyeje, monn deyò a pyeje pou anpil polisye. Pa gen pwoblèm. Ok. N ap jere tèt la. M ta swete sa. Yo, m felisite w anpil. Dakò. Bon travay. Yeah, frè m. Ya. Kapab ale. On y va. Shit! Fanm lan anfòm man! Manzè gentan pran may mwen la wi. Mache pi rapid. Oh, pwofesè. Yo ap fout ou mache pi rapid. E ou k ap fout touye mwen. Malpougra. Sanble yon non m konn abitye tande. Mwen. Ebyen ekip la fèm fini nòmal. Non mwen ekip la nou gen malpougra zanmi oh wi. Malpougra. Sa yon lòt rat pa kaka. Yon lòt nan misye e bon bon rat la. Sa e se depi w wè malpougra e kòmsi w wè m de rat pa kaka nou ye. Nou la 2004 nou lave sa. Nou te nan lavalas. Ou konnen se konsa n ap fè. Lè nou fè pwodui kwaze, lè nou pa nan sa nou nan sa. Shit man! Se malpougra sa m kwè pati a te refere m lan wi man. Monchè m vin kote w la pou ame m. Ou retounen anba sa ankò. Ame? Wi. Je klere, se mwen k ap pale. Sa k pase misye la menm? E sa fè m te di l ret deyò? Je klere bon m pale. Lè m ap fonksyone ak yon nèg, m pa janm vle. M gentan sibi pou non wi, pou non wi m pran baton an. An pami, lè se site non m li gentan angaje, m pa vle nèg yo touye l inosan vre. M pa vle misye lage kò l nan lari a tou. Paske tout moun ki site non m dòk yo anraje. Bon, men sa k pa m dwa tou gang la m poko. Ou pa ka met zam nan men yon ti nèg andeyò konsa non. E plante li konn plante nan mòn wi. Yon li k met zam nan men l. Oh. Bon, kiyès ki wè ki wè Sa ka mafya, chen cho sa ka mafya, ap sere zam. Ah, eskize wi. Mwen gen yon dil k ap vin jwenn mwen la. Ok? Sa di. Sèl ou ka fè dil? W ap ret la. W ap ret la. An pa mi jan w rele a. Wi. Ou wè sa? Sa, li bay lavi, li detwi. Wi. E prèske tankou youn konsa m te genyen an, m te, m pèdi l. Ou mèt vire sa ou p ap wè l, pa janm gon bagay ki make trèt ladan l. Wi, zam, wi, se sa. Enben de kout trèt. Ko! On fwa. Ou vle m mare w? Wi! Oh! Hey! Wouch manman! Ok menn. Ya bòs la. Non la vini oubyen? Enben pa gen pwoblèm non, men e ou di a kilè? M pral okipe a misye de sila a 10 è. Enben ok. Ok menn. Dakò. Enben ok. Respè wi. Pa gen pwoblèm. Pa gaspiye minisyon t ladann nan. Non, pa nan. Mwen pa vin fin pale w. Wi bòs mwen. E ou konn kijan m sèvi? Wi. Lè m ap sèvi ak yon nèg, m gade nèg la kòm ti fanmi m, ti frè m. Wi. Se youn nan rezon ki fè m toujou di misye, ban m jere dosye Blood New York la. M pa vle. Non, depi jodi a, eskize bòs la, depi jodi a Blood New York nan men m wi. Non, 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 e pa sa m vle. M pa pale w de Blood New York. M pale w de misye. Si nou de a bò kote m, fòk m ka gen konfyans enòm. E sa k fè dosye Blood New York la, mwen jere l pou kò m. Non, e pa sa ou mèt lage sa nan men m. Si nou de a, li menm k ap veye m. Kounye la, m pa gon asirans la, si nou toulède an konfli la, misye ap Tou di misye anba lòd mwen ye tou wi. Paske ti tèt cho sa. Zephyrin, kite m jere sa. Kòman anba lòd li a? Li k bòs la? M pa bezwen anyen nan nou mesye. Sèlman m bezwen yon tant nan nou menm. Ou pa jwenn mwen la? M pa vle tankou ou gwo pa menm si enben lè n rive, si nou n ap tire sou lòt. Ou konnen m edike. Nou toulède ka mouri menm sa k pral fèt. Bon, bòs la ou pa bezwen enkyete w pou mwen. M deja pou mwen menm la m gentan poze mwen menm. Ou wè afè dosye. Ou alèz? Wè, bòs la eskize wi. Ou wè afè ti dosye e, a, e, Atougang nan, sa lan menm. Ou wè tonnè kraze m bòs la. Men men konsa m ye. Ou wè atougang, m ap pran san m pou m rache l a jilèt. Ou wè blòd nou yo, a kouto. Ou mèt kwè nan mwen wi bòs la. Humm. Atougang, blòd Nouyòk. Misye mouri bòs la. Mouri? A kouto jilèt. E mwen k pami lòt level la wi. Tèt ou pa la menm. Gad yon bèl non zam. Sa k ap pase w konsa menm? Pase w mèt kwè nan mwen wi. Lè w ap mouri pote zam bòs la pou li anvan tande. Pawòl w ap pale a la, menm nan dòmi sou fon wèv konsa, chanje tèt ou sa w ye. Ou pa kwè nan mwen bòs la? Li pa fasil. Hein? Ou mèt ale papa m. Hein? Ou mèt ale. M mèt ale? Sèlman defann tèt ou. Bòs la bon, w ap wè kiyès k anba mi, e pa lò ye? W ap wè kiyès k anba mi an. W ap tande w ap pran nouvèl. Mizè n pase sou zile pou n fè zam bòs la. Je klere. Je klere. Je klere. Bòs la! An pa mi. Eskize m bliye pou m di w bagay. Ou wè sa k rele Nia mwen menm? Sa nan men m. M te bliye pou m te di w sa. N ap pale de sila. Nia nan men m. Fè rezèv pou dosye, n ap pale a dizè. Dakò bòs la. Bon Nia se sou fyèl li m ap mache bòs la. Je klere. Veye tèt ou a mesye. Misye moun fou li ye. Bon bal zam bòs la. Mizè n pase sou zile, sou lanmè pou n. Antouka, ban m di w byen. W ap chita la, w p ap deplase. Vin la, vin la. Majorite moun k ap vin la yo, se Kolonbyen yo ye. Oke? Gen Jamayiken ladan l? Kolonbyen yo ye. Resevwa tout moun deyò la. Sa se sa w di l frajil li ye. Oke? Kle depo a anndan oubyen w a ban mwen l? Bagay sou kontwòl. Ebyen ok. Ok man. Enjoy. Yeah, depi e mwen k la ou pa bezwen pè anyen. M pa ka trayi w. Bon papa w ye. Gad jan w mete m. Chofè a devan bòs la. Tèt glas. M nan lakou a la epi m ap enjoy moto anlè, dakò? Ah bon, ok. Shit. Chita la pa deplase non menm. Non bòs la. Ok. Mezanmi! Hey! Nan kisa m foure tèt mwen la Jezi? Ata pou m di atougang mwen menm anpami wi, m ka rache la jilèt, blood New York ankò m di wi a kouto. E kaka. Mezanmi! Antoulèka, nan mal, nan mal, li nan mal nèt, se zam nan m te bezwen. M fout pran zam nan. Bon, kounya la, bon, mezanmi! Hey! Bon, kote m ka touye atougang a jilèt Letènèl? Bon, avre nèg sa yo pran m, tonnè boule m, e pa de bwa yo ta, yo pa ban mwen non. Bon, m ta renmen antre nan baz la, kounya pou m ta di. Bondye k fè m te bezwen yo a menm, ya menm. Kounya la, kounya m gen zam, cheri. Kounya an pami lòt level kounya. Kounya la, m pral pale a nèg atougang yo la, m pral di mame pou yo mete m nan baz la. An pami! Oh! Sa k ap fèt menm? Sa fè lontan. Bon, e pa w di w ap ban m kòl men nou pa rele m. Yo, yo, m te tèlman gen bagay m t ap jere. Ou konnen, ou konn misyon an deja. A monchè, ou pa ka di w gon dil cho konsa, man. Ou genlè pran m pou nenpòt ki, man. Aktyèlman la nan randevou m pral la. Ah, ou pran m pou nenpòt ki, monchè. Ah, monchè, ou genlè ou sizestime m, man. Wa eskize m, wa eskize m. Wa eskize m. Ou konnen e pa sèl ou m te bezwen, m te bezwen yon pakèt lòt nèg ankò. Ah, monchè, ban m di w, patnè m, ou mèt pe. Ou wè an pami lòt level? Tonnè kraze m, m 10 000 òm. Sa k fè w 10 000 òm la? Ah, monchè, kite m esplike w. Frè m, m sot fè yon aksyon la, man. E m pou ta di w. Bon, sa m vle di w la, gon ti motherfucker k t ap ranse avè m, frè m. Li toujou kòmsi nan zòn nan, li toujou pran pòz se li menm ki high level. Tonnè kraze m sot moutre l e se mwen k pami lòt level, monchè. Shit! Yo, ou nan sans mwen menm. Ah, monchè, ban m esplike w, monchè. Men sou tout nèg sa yo. Ti motherfucker a gon jan kòmsi li toujou ap ban m shit nan zòn nan, epi m parèt konsa. Gade, m souse sa. Kèt! Yo, ou pa bezwen fin pale. Ban m di w, ou pa bezwen fin pale. Non, monchè, kite m fin esplike w istwa, monchè. Ok, ou pa konn sa k anba mi an, monchè. Mwen pale, mwen pale. M fin gade, m souse sa, m fè sa frèt. Ti motherfucker anni chita cheri, gade. M di, m di, m di, pa bouje. M di, pa bouje. Epi m pran, m pran, m rale, m rale, m rale ti chichou a nan men l. M di, egare. M di, wè sa k ba yo. Bravo, man. Pa men frè m. Oh, oh.